mwen di nou tcheke website la, vibe80.com. Tcheke website la pou plis enfòmasyon. Save the date, m kwè ke moun kanaval, komite kanaval Caribbean, komite kanaval la Atlanta, gentan schedule dat pou kanaval 2027 la, se 29 me l ap ye 2027, l ap yon samdi, se toujou nan Memorial Weekend yo toujou fè l. And then m espere ke nou sèvi. E ke si gen moun ki vle achte kostim bagay sa yo, nou gen package, wè ke ou ka kòmanse peye chak mwa, epi pou e pa pou lè kanaval la vini, pou w ap al nan chache 500, 600 dola pou package. Sa vle di ke depi ou vin member nou avèk Vibe 80, ou kòmanse pay into it, by the time ke kanaval la rive, then ou p ap gen pwoblèm pou jwenn kostim ou, epi pou jwenn tikè ou, bagay pou antre anndan, konprann, manje, drink, tout bagay sa yo, epi avèk tout support system. Nou gen pou nou pale plis sou sa, kòm mwen di nou, se yon trè bèl ide. Kanaval ki abitye fèt an Ayiti avèk kanaval ki fèt nan Atlanta, se de bagay diferan. Espesifikman, even avèk menm kanaval ki lan Ayisyen pa kwè a. Chak state yo gon jan ke yo fè li, men Atlanta se plis ou showcase your culture, nan yon sans. Plis se abiman ou, fason ke nou prezante. Pa reyèlman kòm se yon kanaval wè ke yon foul moun vini, pou ap lan bay gagann, bay sa yo. But ou konnen Ayisyen nou toujou enjoy tèt nou. E ke m te byen kontan jan ke ti medam yo te abiye. E ke rèn nan, se te pitit Mari ki te gen rad la sou li, m pral pale sou sa. E aktyèlman, se petèt sa ke m ap fè videyo a. Men anvan ke m rantre nan sijè sa, ban m fin pale de kanaval la overall. Kanaval la definitivman koute nou bèl kòb. E ke m ta swete ke an 2027 nou jwenn plis sponsor. Byen ke nou pa t jwenn sponsor ane sa, m kwè yon sèl grenn sponsor ke nou te jwenn. But m ta swete ke nou jwenn plis sponsor, epi plis moun patisipe, epi plis moun tou achte mayo, achte I mean, achte kostim yo, pou nou kapab ede ke kanaval la vini. Paske kòm mwen di nou, pa gen anyen ki cheap, pa gen anyen ki free deyò a, menm lè ke ou pa peye pou li, yon lòt moun peye pou li kanmenm. So, m gen enpresyon si nou mete tèt nou ansanm, m gen enpresyon ke Atlanta kounye a ap vini sinonim de kanaval. Kounye a, depi yo di kanaval Atlanta, kounye a, anpil moun ap soti tout kote pou vin Atlanta, vin nan kanaval. Se yon mwayen ke fanmi rankontre tou, konprann? Sa vle di ke moun yo ap soti tout kote, desann kay fanmi, epi al nan kanaval. Se yon weekend k ap full. Sa vle di ke w ap gen depi vandredi, samdi, dimanch pou reyèlman divèti ou, enjoy. Konprann? So, se konsèp la. So, se petèt rezon sa ke nou espere ke an 2027, kanaval la ap vin pli byen òganize nan mitan Ayisyen yo. Pou m byen di nou, 2028, 29 e beyond, e ke bagay yo gen pou yo fèt nan yon lòt fason. So, se nan sans sa ke fè ke m di nou, nou menm Ayisyen ki nan Atlanta, nou sipoze pote apui nou, sipòte mouvman, sipòte Vibe 80. Konprann, se pa yon bagay pou mwen menm, pou Mari, se yon bagay pou. Alamenn ke w gentan mete l deyò a nan kominote a, li vin pou kominote ankò. So, e pa pou di se yon bagay ke menm lè ke mwen menm avèk Mary ki vin avèk ide a, men it's no longer our ideas. So, se pou kominote a li ye, pou moun Atlanta, so ann mete tèt nou ansanm pou nou fè ke Atlanta vin gen yon kanaval menm jan w wè Boston, Miami, menm jan w wè New York genyen, ke mwen enpresyon ke Atlanta ap gen yon bagay serye ladan li. So, se nan sans sa.